tristès mwen, paske m pa ka konprann bagay sa vre non. Mezanmi, yon bagay sa vre la m pa konprann. M chita la pou m ka wè, m pa wè nèg yo, kite m pou kò m. E m ap domine ak de seri de bagay anfen. Ayayay, bagay yo anpil. Gad sa n ka fè. Paske m pa ka konprann se kijan m ap domine. Chak lè m dòmi se yon rèv, se yon rèv. E m pa janm ka fè yon bon rèv non. Ba yo menm, m pa ka konprann anyen menm. Depi aprè n ap chache nèg, nou pa ka gen kontwòl nèg, sa k pase menm? Monchè, menm mwen menm m pa wè misye menm non, men. M ta renmen konn sa k ap pase misye konsa menm. M pa kwaze ak misye menm. Nou pa wè misye nan baz, nou pa jwe, misye pa vin jwe domino ankò, men sa k pase menm? M pa konn sa k pase misye, men misye, pandan se tan m ap di w sa, nou gen dwa kwaze ansanm avèk misye wi, paske misye konn sou ti plas sa la wi. Bon, men èske tou, si misye ta gen yon pwoblèm tou, m kwè fò l ta esplike nou, paske se patnè nou li ye, kòmsi se frè nou viv menn. Kòmsi kòm frè nou viv la, m kwè misye, si misye ta gen yon pwoblèm, li ka esplike nou, pale avè nou menn, sa w panse menn? Bon, misye gen dwa ap jere bagay yo pou kò l, men m panse nou menm lè nou gen yon bagay, nou pale ansanm avèk misye. M panse misye te ka pale ansanm avèk nou pou nou. Men misye just ekate nou konsa, men nou pa gen kontwòl misye, men anyen. Sa k pi mal la, men nan domino a, misye pa vini ankò menm. Men kòm nou gentan sou plas sa la, men sa n ap fè, men n ap tou gade pou nou wè kote nou ka wè misye, men paske se fò nou chache nèg la, e patnè nou li ye, sa w wè menn. Souvan misye konn la menn. Bon, men misye bon still la menn. Bon misye la vre, misye la, e la l ap trip wi, ann al kot misye pou n al pale a misye tande papa. Sa wè nèg la chita la menn. Wi nèg la e patnè nou li ye menn, fò nou ka konn sa nèg la genyen menn, nèg la pa ka rete konsa ap bay konsa nou pa ka wè nèg la menn. Yeah, nou pral konn kisa misye genyen. Wi menn. Nou ap panse nou misye pa vini ankò. Oh, sa k pase e Nesly menn? Depi talè a baz, a bay yo sou non nou ye la wi menn. Sa k pase mesye? Ah monchè nou wè nou pa wè w menm nan baz, ou pa nou pa jwe ankò, nou pa jwe domino ankò, sa k ap pase w konsa menn? Pwoblèm mesye, m gon bagay k ap domine m menm. Nou wè menm nan baz nou pa vini mesye, m gon bagay k ap domine m. Misye pa ap domine nou menm. Sa k ap domine misye konsa? Kèk fanm misye gen oubyen nan krèy ou te dòmi menm? Tout bagay nèg sa yo ekre, tout bagay nèg sa yo ekre menn. Pito yo te ekre menn. Si m ta di nou sa k pase m mesye n ap sezi mesye. Enben kisa k ta pase w baz ki ta mete w? Se yon rèv mwen fè menn, m fè yon rèv. Talè gade misye ap trip. On rèv ou fèk mete w nan eta sa menn. Gade trip w ap trip monchè, gade trip misye. M fè yon rèv menn, e si m pa di nou nou p ap konnen non mesye. Sa k pase, ki rèv ou fè konsa? Yon vye rèv m fè, yon vye rèv wi. Esplike m ki rèv ou fè. Mesye m pa si m ta di nou la, nou wè kòm pandan m dòmi yè swa m wè Jovenel prezidan 2022. Kisa? Kèt manman w! Kaka w te manje ki fè w fè rèv sa menn? Nan mèd, gad figi misye mesye.